baz la la mesye, m pa janm wè yon nèg mesye. Depi lè nèg yo gen fanm nan mesye, y ap kale koko yo koko, m pa janm wè yo non menn. Konsa moun gen zanmi? Mesye, si pa t gen Facebook, kisa nèg yo t ap fè? Mesye, talè m pral ale la papa. Mwen te pa yon nèg talè m pral ale mwen. Nèg yo ak gwo a Johnny yo ye men. Mesye, wè monchè. A vle di yo gen fanm pa gen fanm m twò raz. M pa gen pwoblèm avè yo non. M pa gen pwoblèm avè yo. Yo, sa k gen la menm? Oh, yo, ale m ta prale monchè. Kòman ou ta prale? Konsa moun gen zanmi. Ou pa konnen m ap toujou tcheke w nan baz la menm? Ah, konsa w ap tcheke m nan baz la? Oh, ou wè m tcheke w menm. M pa wè lòt nèg yo, ou konnen depi yo jwenn fanm sou Facebook menm. Gwo a Johnny yo. Gwo a Johnny, y ap kale koko yo pou yo. Mwen m pa nan ba a Johnny yo. Non, kounya e Fresh k ap pale kounya la. Sa w panse menm? Ou nan bay de blag. Yo, m tande ou twa blag isi a. Ou ka bat mwen? Si m ka bat ou. Se pa vre monchè. Ou piti ou ye devan m. Piti, pou mwen, pou m piti a? M tou piti devan m w ap bay. Bay blag pa w la. Wè m pral frape w fò la piti. M ap tann ou. Avan yè matant m ap vwayaje a de timoun. Avyon pran pa nan lè a m mete w sou do m ateri a. Sa poko anyen toujou baz pa m. Avan yè menm manman m ap foure do menm graton l pa fè nou fè. Avan yè mwen menm, m ap bouyi w dlo, menm cho l pa cho. Sa poko anyen toujou baz. M pral ba w dènyè blag pou ta menm touye w la baz. Yo, yo, avan yè menm, prezidan an pran 3 nasyon. Nan nasyon yo menn, li pran 2 moun pa nasyon. Kounya la menn, li pran yon Ayisyen, li pran yon Ajanten. Kounya la, li pran yon Dominiken. Kounya lè l pran Dominiken an menn, kounya premye Dominiken an, l ba l yon machin. Kounya dezyèm nan, l ap ba l 2 machin. Sa fè l 3 machin. Kounya lè l pran Ajanten an menn, kounya l ba l yon machin. Kounya dezyèm nan, l ba l 2 machin tou. Lè l rive sou Ayisyen an, ou konnen Ayisyen e bèt ki sovaj menn. Kounya la, yo di Ayisyen sa l vle. Ayisyen an di menm m pa bezwen anyen non. Yo di Ayisyen sa l vle. Kounya Ayisyen an di men m pa bezwen, kounya la Ayisyen an di pete yon je m, kounya pete 2 je lòt Ayisyen an. Ok, mèsi papa. Pa blage la papa. Pa gen istwa.